Konpatriyòt, sè m ak frè m, nou di ke nou chwazi demokrasi, nou vle viv nan demokrasi. Jan m fèk di nou, demokrasi pa mache san eleksyon. Demokrasi vle di pati politik ap pran pouvwa a nan eleksyon san fòs kote. Se pa nan dezòd, se pa nan pran lari, nan kraze brize pou sa fèt. N ap kontinye konsilte ak tout moun pou anyen pa bloke eleksyon ki dwe fèt nan mwa doktòb 2014 la, 26 oktòb 2014. Se responsabilite pa mwen, pa tout moun nan Leta, se responsabilite tout pati politik yo pou eleksyon sa yo fèt. Mwen menm, antanke premye mandatè peyi a, chèf Leta a, m ap fè sa k bon pou peyi a. Se sa k fè, fòk bon jan eleksyon transparan fèt wè pa wè. Donk mwen ankouraje palmantè nan Sena a pou yo vote amandman lwa elektoral la, jan nou te antann nou nan akò El Rancho a. Mwen ta swete senatè yo fè tout sa k pou fèt la, de sòt ke lè mwen tounen Ayiti apre vwayaj sa a, nou ka pare pou nou pran tout dispozisyon pou n ale nan bon jan eleksyon oktòb la. Si se pa sa, n ap nan obligasyon pou nou mete an aplikasyon sa akò El Rancho a te di a. Li lè, li tan pou nou fèmen chapit eleksyon sa a.